Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Oh, e pa ou m bezwen non yo. Rele premye minis lan pou mwen papa. Monsieur le Premier ministre. Bon kot misye toujou? Kote li te ye? Ou pa wè, se kounye a y ap parèt. Fè rapid. Wè Ariel, m tèlman renmen ba w leson, ou wè te gen lòt moun ki gentan vin pran plas la, m fè yo rele w pito pou m ba w leson an. Mèsi. E de chantè pale. Ah ok, pa gen pwoblèm non. Men malgre tout tan m t ap tann ou la ou vin la menm bonjou ou pa di m. Bonjou. Ariel, e pa André Michel te di w se gang epi w pa di anyen? M kwè se laverite. Ah ou kwè se verite, ok. Epi m wè si se pa t mwen ki te fè Moïse Jean Charles kanpe li ta pral ba w kou wi. Sa pap rete konsa. Ah ok. Piga w e ba nèg la kou non. An pasan ban m tou mande w yon bagay. Ki dlo w bwè lakay ou, dlo sous oubyen dlo rivyè? Dlo rivyè. Ah ok, dlo rivyè pa gen pwoblèm. M pral kòmanse yon fraz pou fini pou mwen. Pa gen moun ki vle wè w. Tout kote m pase. Ah ok, tout kote w pase yo pa vle wè w vre. Men Ariel, Poukisa w pa bay lapè? Joumou pa donnen kalbas. O! Kisa pwovèb sa vle di? Gang pa ka bay lapè. Aa, men w pa di m monchè, ou pa di m se gang ou te ye. Enben, kisa w ka bay menm? Se him ham. Se divizyon. Zak malonèt. Zak kraze brize. Oh, tèt chaje. Se kisa w ye menm? Se bandi. Kisa w ye ankò? Se kriminèl. Ankò? Se asasen. Ah ok, tèt chaje. Ebyen m pral, m wè chak lè ou vin la, ou pa janm ri menm non menn. Depi lè m ap ba w leson an la, ou pa janm ri. Ou wè, m pral, m pral ba w yon blag la. Blag la tèlman bèl, ou wè depi w pa ri, ou mèt pa bezwen peye m. Depi w pa ri, ou mèt pa bezwen peye m kòb, kòb m ap ba w leson an. An pasan, pandan m ap pale de kòb la, ou dwe m tou wi. Paske, depi m ap ba w leson an la, ou poko janm ban m yon goud. Anplis ankò, gen yon kòb m t ap bliye. Ou dwe m 125 dola. Enhen, lè m te di w se Moyiz Janchal ki te di bagay la. Ou rete dwe m 125 dola la, plis ou poko peye m yon mwa menm nan pran leson. Ou wè? Depi w pa ri nan blag la, ou mèt pran tout kòb sa yo nèt. Ou pa bezwen ban m yon goud. Oke. Se te yon dam ki gen yon mari. Yo rete nan yon zòn andeyò. Men mari a visye anpil. Kounye a gen yon jou, dam nan ap kwit yon vyann. Nèg la chita lakizin nan la. Fi a wont pi goute nan vyann nan pi pran ti kal. Kounya mari a menm tou i wont mande fi a ti kal. Kounya fi a voye nèg la i pran yon ti gout dlo pou li andan, i pran yon ti boul vyann, i kouri vire dèyè kay la. Kounya lè nèg la vini tou i pa wè fi a lakizin nan, i pran yon ti boul vyann tou, i vire dèyè kay la. Kounya i kwaze tèt pou tèt. Kounye a fi a di, m pran ti boul anm ou pran ti boul aw tou. Ou wè? Ou wè kijan m fè w ri? Gad kijan m fè w ri. A m te di w pa t ka pa ri. M te di w depi w pa ri, ou pa t bezwen peye m. M fè w ri vre. Ou ta di w ap met yon ti bagay sou kòb la pou mwen, gade. Ou pa di m anyen. Men mèsi ou pa di m. Mèsi. Ah, m pa bezwen ankò. Mwen k pou di w di m mèsi tou menn. Ok, ann kite sa. Pou nou fini, m gen yon mo m pral fè w repete, jan nou te fè l deja. Depi w pa ka di l pou m rele direktè a. Ann ale. Bon jan pwojè. Bon jan pwoche, bon jan. Bon sa w di la? Fò w di yon sèl kou menn. Bon jan pwojè. Bon jan pwoche, bon jan. Li pa bon. M ap eseye di yon dènye fwa. Depi ou pa ka, m ap oblije rele direktè a. Bon jan pwojè. Bon jan pwojè, bon jan. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Direktè? Met tchòpè andeyò.